Hi everyone! Hello tout moun! My name is Sam St. Martin. Welcome to the English class. Jan mwen di nou, non mwen se Sam St. Martin. Byenvini a ou menm nan klas anglè nou pou jodi a. Congratulations to all of the subscribers to this channel, and if you are new, please click on the subscribe button below and don't forget to hit the notification bell so you will be notified on all of the new videos. Felisitasyon a tout moun ki deja abòne avèk chanèl sa. E si ou fèk vini, tanpri, klike sou bouton subscribe ki anba a, e pa bliye klike sou ti klòch la, konsa w ap rete konekte avèk tout videyo ke n ap lage pou ou. Before we go any further, let's pray. Avan nou ale pi lwen, ann priye. Father in heaven, we bless your name, we praise your name, Lord. Thank you for this day. Thank you for all of the people that are watching this video now. May your spirit fill them, spirit of wisdom, of knowledge, and may they understand everything and they will be able to speak English for your glory and for their future. In the name of Jesus, we pray. Amen. Okay, now I just want to share a few advices with you regarding your speaking and your listening. M gen kèlke konsèy ke m ta vle pataje ansanm avèk ou ki konsène pale epi tande anglè. My first advice for you today is to change your mindset. What does that mean, change my mindset? Premye konsèy ke m ta vle pataje avè w se pou chanje mantalite w. Kisa sa vle di, chanje mantalite w? Well, you know, if you wanna be good at speaking English, you need to speak everywhere, with everyone, every time. I know people are going to laugh at you when you make a mistake, but don't be scared. Don't pay attention to them. Don't care. Keep speaking. Keep practicing. Premye konsèy la, kisa l ye? Li konsène pale anglè. M konnen gen anpil moun ki pral ri w lè w fè erè, lè w di sa k pa sa nan anglè. Men pa okipe yo. Pale anglè toutan, tout kote, avèk tout moun. Pa okipe moun k ap entimide w. My second advice for you, it's regarding your listening. Dezyèm konsèy mwen gen pou ou, li konsène ekout nan anglè. You need to listen to English songs, watch English movies, be around people that speak English all the time, and that will certainly help you. Mete tèt ou nan yon anviwònman kote w ap tande anglè. Swa w ap tande mizik anglè, swa w ap gade film an anglè, mete tèt ou nan mitan moun ki pale anglè, sa ap pèmèt ou tande anglè byen e l ap ede w, l ap ede w avanse pi byen nan anglè. Now, our lesson for today is about the alphabet. Leson nou pou jodi a, se alfabè anglè a ke nou pral etidye ansanm. Are you ready? Èske w pare? Let's go! In the English alphabet, there are 26 letters, 19 consonants, 5 pure vowels, and 2 semi-vowels. Nan alfabè anglè a, menm jan avèk fransè, genyen 26 lèt. Men nan anglè genyen 19 konsòn, genyen 5 pure vwayèl, vwayèl ki pur, e genyen 2 semi vwayèl. Men an total nou pral etidye ansanm 26 lèt ki genyen nan alfabè anglè a. Today we are going to learn the 26 letters in the English alphabet. The letters are uppercase letters or capital letters or lowercase or small letters. Nan anglè a, ou jwenn lèt majiskil e ou jwenn lèt miniskil. Ok, ann nou ale dirèkteman kounye a nan alfabè a. Now, let's go straight to the alphabet. Mwen pral di l, w ap repete apre mwen. I'm going to say it and you repeat after me. A, B, C, D,. F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Those are the 26 letters of the English alphabet. Sa se 26 lèt ke nou genyen nan alfabè anglè a. Ann fè yon ti egzèsis. Èske kounye a ou ka repete l poukont ou e answit eple non w an anglè? Mete non w sou yon fèy papye, eple non w an anglè. Can you now try to spell your name in English? For example, my name is Sem Saint Martin. S-E-M S-A-I-N-T M-A-R-T-I-N. Let me explain you. My name is Sem, S E M. My last name is Saint Martin. S A I N T M A R T I N. Mwen sot eple pou ou non pa m an anglè. Èske w ka eple non pa w an anglè? Ekri l sou yon fèy papye, eple li an anglè. M ap tann ou. Ok, m swete ke w te byen fè egzèsis la. But now, gon bagay ki enpòtan pou sonje. Se diferans ki genyen an anglè antre G, sa nou rele G an anglè, se li menm ki J an fransè. Li enpòtan pou note sa. Keep in mind the difference between G and J. The sound is different. So, what is G in French? It's J in English. Ok, now, that's all for today. Se tout sa n te genyen pou jodi a. Don't forget, learning is an active process. You learn by doing. Pa bliye, aprantisaj la se yon bagay ke w dwe fè chak jou. Se pandan w ap pratike, w ap konnen pi byen. You learn today for a better tomorrow. See you next week.